Hello hello guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose Demer Saint Fleur a. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke n kòmanse, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak moun ki toujou gad videyo m yo, e ou menm ki toujou envite zanmi, fanmi, abòne avèk chanèl la. Epi tou pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, afen ke lè m poste yon videyo pou kapab jwenn li. E mèsi tou a ou menm k ap gade videyo a ki potko abòne ki pral fè sa kounya. Videyo m pote pou nou jodi an se videyo kote Queen Rachou k ap salanbe Florence paske nan mizik Florence fè a li di jèn fi pa vole pou li menm se avèk Blondedy Ferdinand lap pale so m pral kite nou pou nou kapab enjoy ti videyo sa guys. Gran fanm nan, m pa fè l pou egri, egritid, talè k pral vin voye ba live la, k pral vin voye ti tonton fache, kòmkwa, ou konprann, yo kite kay yo devan pòt yo san bale, pou y ap vin bay gran fanm, moun ki pwòp santiman afeksyon. Non, charité bien ordonnée commence par soi-même. Jodi a m pran swen dwa granmoun mwen pou m vin bay opinyon m, paske opinyon m se granmoun mwen ye, se moun fwa granmoun ki fè sa yo vle, ki di sa yo vle, ki pale sa yo vle, ki dòmi nan kafou yo vle. Se sa l ye. Daprè sa m sot gade la, daprè sa m konprann, pa genyen bif posib. Pa gen bif posib la ditou, ditou, ditou. Paske nan bif la, gon moun k ap tradui reyalite li, gon lòt li menm, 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 anfen, je ne sais quoi, m pa konn kote l ye, m pa konprann sa l ap fè a. M pa konprann mesaj la, m pa konprann anyen. Paske m kwè l'artiste, yon atis la pou l tradui, pou l fè tande kri yon pèp. Paske lè atis la pran plim li la kouche l pale, li pale pou lè san vwa. Li pale pou moun ki pa ka pale. Se sa k fè nou retwouve nou nan mizik. Gen moun ki pale pou lanmou, gen moun ki dekri peine de cœur. Il y a les artistes engagés k pale, k denonse pwoblèm yon peyi, pwoblèm yon nasyon. Men la m ap gade welele, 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 fò m di welele, m pa wè okenn mesaj. Jamè m pa wè okenn, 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 okenn mesaj. Ou konprann sa m di w lan byen. Nou pral fè analiz lojik e gramatikal de sa n tande a. Yes. Share live la epi gran fanm lekti ekriti a pral fè analiz lojik e gramatikal. N ap kòmanse a lojik la. Pou lojik pa gen okenn lojik, pa gen okenn syans. Sa w fout remèt nan la a pa gen okenn lojik, pa gen okenn syans, nada de bueno. Betiz w ap fè sou betiz ka. Dayè w pa sipoze engra. Dayè w pa sipoze engra. Ou konprann? San fon, san baz, on mizik san perimèt, san poutou, san balistrad, myam myam chat. Ou konprann? Gen yon gran diferans ant m konn fè. Gen diferans ant m konn fè, m ta vle fè, m pral fè, m a fè tou. Sa w remèt la, sa w remèt la la se yon m a fè tou. San fon! On mizik san fon, gaspiye lajan, gaspiye enèji, fè enbesilite, fè makak, fo Yves Saint Laurent, fo talon kikit. Gade, gade, gade kisa tifi a fè w. Ou tèlman gen fon, ou pa menm pran tan pou al chita nan yon sant sikatri pou yo fout ou 2 kout mato nan tèt ou, pou yo drese mwèl epinyè ou, ou vin nan figi moun la. Premyèman, lojikman palan, nou pa aksepte w fè la, nou pa aksepte a. Ou te fè yon bagay ki bon, m ta fout monte m di w fè yon bagay ki bon. Dezyèmman, pandan w ap vin di sa la, ou gen 3 timoun la, w pa konn kisa y ap soti. Yo ka soti yon gwo kidnapè, yo ka soti gwo vòlè, yo ka soti gwo sesi, gwo sela. Pawòl la di w konsa, chyen ki gen ke, bèf ki gen ke pa janbe dife. Ou pa gen okenn mal pou w ap vin remèt, pou w ap vin di jèn fi pa vòlè. Pandan w ap di jèn fi pa vòlè a, èske w konnen jèn fanm pa tiye moun tou pou lajan asirans? Paske chak moun vin la yo fout gon grenn zanno ka òfèv. Non m fout nève. M fout nève. E pa sa nou bezwen, e pa edikasyon sa nou bezwen pou yon jenès. Ou konprann sa m di w lan byen? Pou yon bann vye biyè dola, ap sesi, ap sela. Kote w fè yo, kòman w fè yo? W ap montre moun fè biznis, lè fini tann dat 3 bak sirèt la. Bak sirèt la pa t janm te fè w fè biznis. Until ke ou te vin pran priz kouran, ou te vin konekte alonj ou nan transfòmatè tifi a. Hein, w ap vin pale, oh jèn fi pa vòlè, m pral montre w pou fè biznis. Ebyen wi cheri. Ou montre l fè biznis jounen jodi a la, jounen jodi a la l depase w. Nan laps de tan l fè a l depase w. Li pa t vin isi a 8 an. Li pa t vin isi a 8 an, se pa a 8 an daj li te vin isi. Sa w fout remèt moun lakay ou la, sa w fout remèt fanm ou la. Pwòpte w ap pwomne la nan sosyete a la. Ap vin pale de fouk kilòt pwal lave anba. Kòman? Kòman de fouk kilòt pwal lave anba? Kòmsi la, s on afè w di la? S on bagay ou fè la? Tann mwen, tann mwen, ban m bwè 2 kout kleren pase fò m fout pale. Hein, like and share the live, like and share the live, fò m fout pale pou m fout pale. Ou pa tande de pye pantalon ki sa l tradui? Ou pa tande fanm de pye pantalon ki sa l tradui? Fanm ki ka kanpe nan antèman, ki ka kanpe nan tèt sèkèy mari yo se fanm de pye pantalon. Fanm nèg kite avèk pitit sou bra yo se fanm de pye pantalon. Fanm ki vin la k ap viv a reyalite yo se fanm de pye pantalon. Fanm nan ki fenk gen 8 mwa avèk on rezidans nan men l tonnè boule m, li fè sa ou menm ou mèt te pran 10 an. Depi a 8 an w fout nan peyi a ou pa fout regle anyen. Kaka fimen bòz pote krèk. Men kounye a w gen lwa atis ki danse nan tèt ou gras a ki moun gras a kiyès? Ou konprann? Degaje w fout chache kat ou vin ranmase w nan figi moun la. Ap fè sesi gaspiye lajan, myanm chat. Blaze one menm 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 ou ta fout li de 3 like pou l fout pase nan figi l. Ou konprann sa m di w lan byen? Gen moun ki nwa. Men gen moun ki nwa, gen moun nan wè k parèt. E pa jije m ap jije w, wè moun nan sal. Lè w ap gade moun nan wè moun nan sal tankou moun ki pa benyen. Ou konprann? Jounen jodi a nou vle di l pa bon. Nou vle fè konprann li pa bon. Gade ki foli l mete nan tèt nou, ki lwa, ki lwa blan l bezwen fè danse nan tèt nou. Tandiske m pa kwè manman nou gen lwa, papa nou gen lwa. Ki dire n ta gon bon gede k pou ta danse nan tèt nou. Ou konprann sa m di w lan byen? Fanm nan ka tout jan. W ap pale w gade w nan glas ou w pèfèk. Pèfèk a bouda silikòn. Ou pa natirèl cheri. Ou t ap pèfèk si w te natirèl. Ou t ap pèfèk si chirijyen pa te egziste. Ou pa ka vin la w ap di mari w ap gade bouda w. Ki bouda y ap gade a de blad? Demen maten m bezwen met de blad la m fè lajan m kont epi m fout de blad nan bouda m tou. Ou konprann? Sa k te to tankou se manmèl bèf ki reyini. Ou konprann? Sa k te to tankou se manmèl bèf ki reyini. Ou chita te to pran tout bò lestomak ou. W ap pran pòz gangsta, w ap pran pòz gangstè, ou vin lòm. Mwen depi lè m te wè n t ap fè videyo, videyo te koke nan fil poto elektrik san fil. M te konn sa pral remèt. Ou konprann? M te konn sa pral remèt. Videyo a bèl vre men l pa joli. Li bèl vre, li ta bèl vre wi men l pap joli. Li pap ka joli. Ou konprann sa m di w nan byen? Mwen vin di nou pou nou chache papye siye bouda nou. Ou pa ka voye l al fout lave fouk pantalèt li. Paske jan w te konn tete koko sa, kounya pou jounen jodi w ap vin fè figi w fè je chèch. All Jesus in crab body. Aha Pou foli Jezi nan po krab nou. Èske w konprann sa m di w nan byen? Moralite ladan l pou l ta blese m. Boule m. Li ta fè on videyo kanpe sou bif. On videyo ki gon valè, ki gon bagay k ap pwomne. M t ap kanpe, m t ap di agree. Pa gen okenn mesaj posib. Pa gen okenn kote posib ki ka pase la. Ou konprann? Yon jenès pou enstwi. Ki mesaj w ap voye bay jenès la la? Ki mesaj w ap voye bay jenès la la? O, o jèn fi, o jèn fi pase vòlè, m pral mete w nan bisnis. E, e, dola, ou pa menm gon goud nan bouda w menm. Konbyen tan videyo sa pran avan l resi sòti? M te kwè se lajan ki te fè l bloke. Lajan te fè videyo a bloke nan kamera. Lajan te fè videyo a bloke nan kamera. Kounye a w vin parèt ap vin sesi ap vin fè evantay. Cheri, w ap bafwe lèzenbesil anyen menm. W ap bafwe lèzenbesil anyen menm. Gen lajan vre? Kibò gen lajan vre a? Kibò gen lajan vre a? Ou te montre, ou montre l fè biznis, bon jounen jodi a se pa pwoblèm non. Ou montre l fè biznis jounen jodi a l depase w. Paske kounye a l ap fè lajan. Li p ap pwomote krèm pou moun. Li se onè, li se bòs tèt li jounen jodi a. E ou menm? E ou menm ti mamoun pale m de ou. Y ap peye w 1500 oubyen 2000 dola pa mwa. W ap di w se bòs ou se CEO. Y ap peye w 1500, 2000 dola pa mwa pou pwomote krèm Alibaba sou non w. Pale m de ou. Wi, ou mete l nan biznis men jounen jodi a se own bòs tèt pa l. Li pa bwòs tèt ni bwòs dan non, li se bòs. BOSS bòs. Ou konprann? Bòs li ye. BOSS bòs. Ou konprann? Ou pa fè anyen la. M tande vre, m chache, m vire, m tande pou m ta menm sezi yon bagay. Ban m fè w tande cheri. Ou genlè poko janm tande fanm de pye pantalon. Blondy di w li gon jenès pou l enstwi. Blondy di w reyalite l devan pòt li. Blondy di w li menm, si l te gen chans ke ou menm ou te genyen, nou menm nou te genyen, li pa t ap madan Obama non, li t ap Miss Obama. Li t ap prezidan. Ou pa gen metye, ou pa gen papye, ou pa gen anyen serye pou separe pou vòlè biznis moun. An? M tande w di l vòlè nan Walmart, e nou menm? E nou menm? Koze a pale la nan Miami wi. Hein! Koze a pale nan Miami wi. An e tal vòlè nan Walmart e nou menm kisa nou ye? Kisa nou ye gangsta? Kisa nou ye tueur? Tueur d'élite? Kisa nou ye? Pèp la pa gen zou. Mizik sa se mizik pou yal pase pou makak a wistiti. Se wi mizik pou yal pase nan aquarium nan Miami. Mizik sa se mizik pou yal pase moun kap bozè. Ou pa wè ki moun nou pran nou mete mizik la? Heh! Mèsi a ou menm ki te pran tan ou te kap tande ti videyo sa. M kwè ke ou tande tout sa ke fi a di ki se Queen Rachou. M espere ou kite yon kòmantè ka bay avi pa w de tout sa ke li menm li sot di a. Mèsi, tchaw tchaw. Zen an melanje, zen an melanje, gade konsa, zen an.